Sa fè yon dezyèm fwa ou woule m nan farin wi. Pa plede! Kòman, pa fè bri sou mwen. Oh, pa fè m bagay konsa. Gade bann malfektè, ougan, ougan. Li sanble yon moun baba l ap bay kou nan lari a, l ap pran, l ap bay kou, l ap pran kou wi. Monchè, mwen nan pyès bese. Dam sa a, m fèk ka atake l. Bon, sa vin pi rèd. Lous kite kay la. Antre nan avyon l pou m soti nan kamyonèt li. Frè Djo ap resi konn kiyès ki Zizi. Pati, al eseye moto a. Oh! Gad yon nèg blofè. Mesye, gason! La pou m koupe pòch yo sèlman. Hey! Zen sa pou m bay Lous. M ap kache la pou m wè kote y ap pran. Ezra Sound Records. Ebyen ok. Zen sa Lous pral pranl tou cho, tou cho. Mwen menm bezwen gason. Se pa vre cheri, m la pou m pran ti lajan yo manje lajan yo fout twò pa bon. Jezi mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jis lafen. Rete tou pre mwen toutan. Kiyès sa? Antre non. M pa anfòm non e ou menm? Mwen byen gras a Dye, sak pase menm? Men avan m kòmanse pale, m tèlman mache la pou m jwenn kay ou, anfen. Gras a Dye ou rive. Wi. M gen yon bagay k ap pase m, e pa yon sèl bagay men yon pakèt bagay ke m pa ka konprann. Fò m pase wè w pou w ka fè yon ti priyè avè m, ban m kèk ti konsèy pou m konn sa pou m fè. Byen ke ou konnen m fenk konvèti, m pa konn si se paske m poko twò fon nan levanjil la ki fè sa yo ap rive m. M jis pa santi m te ka rete lakay la ankò paske bagay yo depase nan men m. Epi m di, menm ke m pa konn kay ou, m ap mande pou w ka ede m priye. Men sa k pase menm, w ale legliz? Wi, m al legliz wi. Èske w ale nan etid, w ale nan selil priyè? Non. Ebyen Djidji, fò w ale nan selil priyè, fò w ale nan etid, paske se pa mwayen sa yo w ap ka pote viktwa. Ou konprann? E se vre ou konvèti, men ale legliz chak dimanch lan, se pa li menm ki enpòtan. Nan sèvis madi yo, nan jedi etid w ap toujou ka konnen kòman pou w aprann lapawòl, pou w ka pote viktwa. Ou konprann sa m di w la? E men, ban m di w yon ti bagay. Avan sa ou te vin malad la, èske ou pa t gen pwoblèm avèk pyès moun? Wi. Men tankou moun sa ou te gen pwoblèm avè l la, èske ou toujou wè l sou chemen w, bagay sa yo? E avan tou, kite m di w mèsi pou pou obeyisans ou? Non, paske se legliz m t ap sòti jan m te di w lan, m te tou la epi m te tou fè w vini. Dakò, dakò. E legliz ou sòti la? Ou vrèman cute wi. Mèsi. Vrèman, vrèman bèl, m apresye w. Mèsi. Dakò. E kòman w ye menm? Kòman w pase jou yo? Kòman fanmi w ye? Tout bagay trè byen, tout moun trè byen gras a Dye, moun pa w yo? Gras a Dye tout moun anfòm. Tout moun anfòm. Ok, m kontan sa. Wi. Alò ou wè rezon ki fè ke mwen te vle fè ti kontre sa avè w, ti rankont sa, se pou m di w byen ke depi jou ou sonje nou te kontre sou mòn nan anlè a, M santi m vrèman, vrèman boulvèse. M santi m pa ka tann ankò pou m wè w. M santi m pa ka tann ankò pou m wè w. Donk, pou mwen menm, nou te dwe kontre deja. Men malerezman, li kapab parèt twò fasil pou ou, twò fasil pou mwen, pou ke n kapab wè pi souvan pou nou pale. Men, e kite m tou pwofite di w tou, M pa ka di w chifonnen lespri mwen. Men kite m di w vrèman vibre kè mwen. Vrèman vibre kè mwen. Ou koze vibrasyon kè mwen. Ok? Donk m santi m vrèman kontan lè m bò kote w. Humm pou m byen di w m se yon moun oparavan ki te tèti, m pa t konn tande, m te awogan. Men Wi, m konn wè mesye a. Se yon mesye yon lè m te wè, m te ba l yon kalòt tou sa, m sonje m raple m, m raple m sa. Epi pandan m vin konvèti a, m raple m, m t ap pase, epi m wè l chita, m te wè sa. M te gen pwoblèm a moun. Epi m raple m mesye ki te ale avè m avè w la, m pa konn kote nou te jwenn mwen, kisa ke nou te wè m te genyen lè nou te ale avè m nan. M te konn fè kèk ti pale anpil avè l. Paske lè nou te jwenn ou a, nou te jwenn ou, tèt ou te vrèman pati, ou te a anpil vye bagay nan men w, ou t ap pale pou kont ou, ou t ap ri, tou sa. Ou te sanse pè nou, ou pa t vle nou kole sou ou, tankou tèt ou te cho lè nou te rankontre w la. E pou arive pote viktwa, fòk ou priye anpil, fòk ou chante. Paske viktwa nan men w, men se ou menm ki pou chache l. Tankou pa pase tan w nan griyen dan avèk zanmi. Toujou rete sou lapriyè, toujou li bib ou. Byenke chak moun gen yon don, gen moun ki renmen chante ki pa renmen li labib. Men kanmenm gen youn w ap plis renmen ke lòt. Men tankou toujou sou lapriyè, toujou chante, epi pa pè. Ou gen bib? Wi. Ou gen chan desperans? Wi. Ou dwe toujou li som sa yo, Som 91, Som 34, Som 3, Som 4. Epi tou gen rès som tou m ap voye yo ba ou. Toujou li labib. Paske Bondye li menm, depi l sove w, li sove w nèt. Depi l ba w viktwa, l ba w viktwa nèt. Ou pa gen dwa pè anyen. Menm si w te wè moun ki te ap fè w la te parèt avèk kèlkeswa sa l ta parèt la, depi w gen konfyans nan Bondye, anyen pa ka rive w. Se sèlman lafwa pou w gen. Gwo gason m pap baw manti. M kòmanse dekouraje wi. Monchè Mache anpil. Nou prèske rive. Wè lè w rive kay dyab sa men ou menm wap fè wap santi w kontan. Gen bagay. Men ou di m gen bagay gason mwen menm m pap dekouraje. Èske fon ti gade pou wè la. Oh apa m te gentan rive. Ah bon Bondye. Wè wè balèn sa ou wè la. Jamè. Lè konsa tanpèt ki pase, van ki pase konsa. Ou pa konn tèt. Ah gen bagay vre. Ah. Prèske rive. Ah gen plezi gason. Sak la. Gen plezi. Mèt grandizè. Mèt grandizè. Grandizè. Dyab la rele grandizè. Gason, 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 gason. Hey papa, m pral vini. M pral rele dyab la pou ou. Ah. Tanm m rele dyab la pou ou. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ah, gason. Ou se yon nèg total kapital. Depi ou ka mennen m la, ou pa ka pa jwenn sa m bezwen. M ap jwenn yon rezilta kanmenm. Ebyen. M ap tann ou gason, se gason se pou ou li ye. Ay gason, m ap travay pou ou mèt poze w. Ah! M pa ka rele granmoun nan. M pa ka rele granmoun nan san m pa mete l. Epa w abitye bay nan gason? Kondisyon m. wi gason. Ou wè sa m di w la? Lè w pral dòmi, priye, chante, li som, epi tou dòmi sou non Jezi. Pa gen anyen mal k ap ka rive w. Paske nou pi fò pase yo. Menm si w wè y ap fè tout sa y ap fè yo, nou pi fò pase yo. Paske Bondye ki avè nou an, li pa janm pèdi batay. Menm si w te nan mitan dife, nan mitan lyon, kote w te ye a, l ap delivre w. Paske li menm se li k domine tout bagay sa yo. Si w pè w panse moun nan ka toujou fè w, ou p ap ka dòmi. Men depi w pa pè, mete lafwa w, Bondye li menm l ap aji. Ou konprann sa m ap di w la? E m byen kontan w vizite m, nou pral priye paske m te vrèman bezwen kontak ou, byen ke m potko ka jwenn sa, m te byen vrèman bezwen kontak ou. Nou pral priye. Yeah, vrèman kontan lè m bò kote w. Donk se rezon sa a ki pouse m a di w ke m te vle wè w pou m salye w. Ok. Anfèt, pou jan w sot di l lan, pou mwen menm tou m te m te resanti menm bagay yo tou men m pa vle prese twòp. Ou konnen nou se de jèn ki legliz donk lè fini tou m pa ka fè anyen tou kòmsi san paran m pa okouran paske papa m souvan pale m se avè l sèlman m ap viv m pa ka fè anyen tou san li menm. Mwen menm tou sè Martine, non sèlman m pa vle fè anyen pou kont mwen, m pa vle fè anyen san paran m e m pa vle fè anyen san Bondye. Lè m di w m pa vle fè anyen pou kont mwen, jan w sonje m t ap di w anlè a, se malè pou yon jèn gason, sitou kretyen ki chwazi yon fi san e pa Bondye ki kanalize l. Èske w konprann? Donk lè m di w ke mwen vrèman m pasyone de ou menm, se pa pou yon kòmsi yon vi dezòd. Men m te konfime ke se Bondye ki mete w sou wout mwen. E ou konnen otomatikman, kòd la se kòd ou l ye, li kòm parèt on ti jan enposib pou w viv san li menm. Pandan m ap pale avèk ou la, m swete sa pa pran lontan pou gen yon rankont parantal paske m pale avèk papa m deja, papa m ap pale avèk manman m. Depi moun sa yo fin planifye, yo fin pale, y ap rive lakay ou pou y al planifye avèk paran w yo. M pa konn si w santi. Sa vle di w gentan di papa w sa? M di papa m sa, m di l sa. Ou genlè pa konn si m renmen w Martine. M vrèman apresye w, m vrèman renmen w donk ou deja gen lumière de la parole de Dieu, ou konnen ke se pa chante pil pawòl ki pral fè ke m ou konnen ke m renmen w. Depi m kapab deklare w m renmen w lan, se renmen m renmen w tout bon. Ou kwè sa? Dakò Martine. Enben, m ta swete reyinyon an fèt epi pou n ka konnen pou tout bagay ka ale byen. M vrèman renmen w Martine. M vrèman vrèman renmen w anpil. Donk m kapab di w se yon kado de Dye pou mwen. Se yon kado de Dye ok. Donk se jan w wè m di w lan, donk m te vle wè w pou m te salye w paske sa fè kèk jou m pa wè w depi lè m sot anlè a. M sèlman pasyone de ou men malerezman m pa janm wè w tou sa. Men m rele m pa vle twò rele w nan telefòn pou ke mwen pa kòmsi rete ap twò pasyone de ou menm. Paske ou konnen li pa bon pou yon kretyen ap pasyone. Depi w ap plede pasyone, li kapab koupe lapriyè ou. Ou konprann? Donk, m pa vle ap plede rele w nan telefòn, sa k fè m te santi pouse pou m rele w pou m konn kote w ye, pou m te ka jwenn ou pou m fè yon ti pale avè w. M swete nou p ap twò rete. M santi se yon, e kòmsi se yon planifikasyon paske nou te nan menm wout, ou konprann? Donk, ebyen n ap desann. M ta swete l pa yon dènye fwa. Non, non, n ap kontre ankò. Dakò. Lumière qui brille en tout lieu, proclamons sa grâce, le pardon divin, l'amour efficace, le bonheur sans fin. An nou kanpe pou nou kapab priye. Ok. E nou pral li ansanm, nou pral di ansanm Sòm 94, vèsè 17, Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Senyè, nou beni non w, nou egzalte non w. Senyè Dye, nou di w mèsi. Nou di w mèsi pou demwazèl sa ke w ban nou ki se Lidji, papa cheri m nan, kote w te voye nou al rache l anba men dyab, al rache l anba men advèsè a, al rache l nan sa ke l t ap travèse, Senyè. Nan lè sa, papa cheri m nan, nou leve Lidji byen wo devan w, kote ke, Senyè Dye, advèsè a ap fè l pè nan dòmi. mezanmi. Advèsè ap fè l grimas. Senyè, nan lè sa nou mande w padon pou peche li di. Kèlkeswa sa l ta fè, nou mande w padon paske ou di pa gen kondanasyon pou pyès moun k ap sèvi w. E tout sa n te fè avan yo pase, kounye a se sèl bagay nouvo k ap vini. Senyè Dye, nou konnen depi nou te deyò a, kèlkeswa sa n te fè, depi n vin jwenn ou pa gen anyen, Senyè Dye, ki ka bare nou. Nan lè sa, Papa Senyè Dye, kèlkeswa sa ki ta kanpe anfas li di, nou deklare ke yo sanzefè o non de Jezi. Kèlkeswa malfektè ki ta kanpe sou wout li pou bare li, pou pèsekite l, pou fè l pa ka dòmi, nou deklare dife sou yo o non de Jezi. Kèlkeswa, Papa cheri m nan, dyab rasyal ki ta kanpe sou chemen li di, nou deklare ke yo sanzefè, lage dife sou yo o non de Jezi. Senyè, nou mande w tanpri, ba li di kaskèt la, ba li sentiwon an, Senyè Dye, ba li bòt la, ba li, Senyè Dye, djakèt la, Senyè Dye. E papa, abiye li di nan lè sa, Senyè Dye, kèlkeswa e sa yo ta voye, kèlkeswa zam, kèlkeswa sa advèsè a ta voye, kèlkeswa flèch, pou youn menm pa ka antre sou li di, kèlkeswa kote l ta pase, ke ou bloke yo o non de Jezi. Bloke yo o non de Jezi. Blende li di, Senyè Dye, avèk pwisans ou ki pa janm pèdi batay. Bloke li, ba l viktwa sou tout fòm, Senyè Dye. Nan lè sa, jèn fi sa, Senyè Dye, ki pran desizyon pou l sèvi w, Senyè Dye, nou mande w mare l avè w, Senyè, pa kite l wè anyen deyò a ankò, paske, Senyè, lè w bay libète, ou ba li nèt. Nan lè sa, nou mande w tanpri, sèke li di, Senyè Dye. Sèke l, voye zanj ou yo akonpanye li, ba li viktwa, Senyè Dye, sou chemen l, pa kite anyen mal rive l, Senyè Dye, e fè yo wè se ou menm menm ki Bondye, paske m konnen, Senyè, menm jan w konn fè l pou mwen an, w ap fè l pou li. Fè mechan yo deklare avèk bouch ou, bouch yo, se Letènèl ki è Dye. Fè mechan yo deklare avèk bouch yo, pou yo di se Bondye pa li di a menm ki Bondye. E fè mechan yo, Senyè Dye, repanti pou yo sispann fè malfektè, pou yo sispann pèsekite pitit Bondye. Papa, nan lè sa m deklare, bay li di viktwa, ranpli l avèk pwisans ou, nan dòmi tankou nan je klè, voye zanj ou yo akonpanye l, pa kite l sèl, Senyè Dye. Se konsa m priye w, nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Amèn. Li di, fè Bondye konfyans, l ap aji, w ap genyen viktwa. Ou tande? Tou ban m adrès ou, pou tèt ke lè m bezwen pou m ka jwenn ou. Tande sa m di w la? Ok, m panse m p ap rete non paske li gentan fin ta e m ap chache w lontan. M ap pase wè w ankò pou m ka al konn kay la. M ap pase wè w pou m ka konn, pou m ka konn kay ou. Mwen k ap pase dèyè w pou w ka konn kay la paske ou pa konn kote. Ebyen ok Lidji. Ebyen ok dakò. Ban m mete w deyò cheri. Al avèk Jezi ke Bondye ap beni w. Bonswa bèl demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm wi. Ou ka fè m kado 2 minit silvouplè? Poukisa? 2 minit, m vle fè yon ti pale avèk ou. M pa menm rekonèt mesye a menm li kwaze m bonswa bèl demwazèl èske ou ka fè m kado 2 minit? Ou ka fè sa mwen silvouplè? M ap tande w wi. Non pa m se Frè Ezekyèl, mwen akonpanye de Sè Martine. Frè Ezekyèl? Wi. Kòman? Kòman? Frè Ezekyèl. Ok, m ap tande w. Ya, m ap sòti legliz, mwen akonpanye Sè Martine, donk, pandan m ap mache la, donk, m wè yon bèl demwazèl tankou w, ou sanble avèk mwen. Kòmsi pou w ta fè menm pati avèk mwen. Ki pati w ye la? Ou ta nan menm bò avèk mwen. Ki bò l ye la? Bò Jezi. Nan bò, nan bò pou m ta ye a, m ladan l deja, tande. Nan bò pou m ta ye a, m ladan l deja. Ok? Èske ou si ke ou nan bon bò a? Ya, nan bon bò a. Bon, m ap felisite w paske w kanpe pou w di tande nou. E tande sa w tande nou an, menm pou 2 minit lan, li kapab itil ou demen. Èske w konprann sa m di w la? Donk, m vle pale w de Jezi, yon gran pèsonaj ki konn chanje lavi moun. Jezi, Jezi, Li menm ki chanje lavi m, li kapab chanje lavi w tou. Donk, se li menm ke m te vle fè yon ti pale avèk ou. M pa menm bezwen mande èske w aksepte l deja. Sa yo di w lavi m genyen, ou bezwen Jezi w lan chanje lavi m. Pa gen moun ki fèt bon. Dayè, m te ka pran anpil tan pou m eksplike w sa. Donk, an palan de yon pèsonaj, Jezi, alò Dye te mete nan jaden Edenn, yo te rele l Adan, avèk yon dam M pa ka tande pil bagay sa w ap di m. M gen travay pou m. Ou mande m 2 minit pou pale m de grimas ki pa menm enterese m menm. Oh! Grimas. Ou jije sa se grimas? Pale de Dye, pale de Jezi, ou panse se yon grimas. Non, ou pa konprann mwen konsa. Dayè, si w ka tande m, sèke ou ka konprann mwen tou. Konprann sa m ap di w la. Moun sa yo ki te nan jaden Edenn nan, asavwa Adan avèk Èv, yo te dezobeyi Bondye, yo te peche. Egal tout moun ki vin fèt apre moun sa yo, se moun ki fèt nan nati, menm nati pecherès la. De se fè. Talè, talè, talè. chak, eskize m wi. M pa ka tande pil pawòl sa yo w ap di m. Paske m pa konprann anyen nan sa w ap di m nan la. M ka deplase silvouplè? Nou pa gen ofis pou n fè? Èske n pa gen travay nou pou n fè? Men se yon travay n ap fè la tou. Se yon travay li ye la? Wi, se yon travay. On moun nou poko jwenn fout nou de kalòt nan men la. Èske nou t ap byen pran de kalòt la pou la glwa de Dye. Tèt chaje. Pitit gason m. Konnen anvan m rele granmoun nan, fò m rele sa avan, pitit gason. Se pa sa, se pa sa gason. Se pa, avan m rele, fò m rele Bondye nan syèl la. E li ki bay pasaj pou antre pou jwenn granmoun sa. Se granmèt la pou bay pasaj. E serye pitit gason. O mèt bawon Samdi. O papa. Kote w ye granmoun nan papa? M konnen w lwen. M konnen w al travay tout lòt bò lanmè. M konnen w al travay tout lòt bò lanmè. M konnen w ka fatige gason. Papa. Atè isi cho! Papa! Kiyès ki rele m isi? Pitit gason papa, pitit gason ki rele w isi. Kouman w fè vin nan kay la avèk etranje gason? Ah non papa, gen moun ki vin lakay la papa ki vin kote w gason. Jwenn papa m pou mwen. Kote w te ye konsa papa? E jèn gason sa, kisa l vin fè nan debonbre l lan? Vin chèche, li vin chèche papa, li vin chèche. Ouvè chemen pou li papa, pou l al fè sa l bezwen fè yo papa. Mwen fè w pale jèn gason, m ap swiv li. Papa. Ay papa. Wi, papa la menm ti gason. M pa bezwen pale pwoblèm. Ou konn tout bagay deja. Wi ti gason. Vin dèyè pasaj. Atè isi cho ti gason. Paske. Ou se yon nèg mwen. Mwen bat kò anpil ti gason. Gason. Wi papa. Oh pitit gason. Wi papa. Èske ou esplike l kontra yo deja? Papa, m di l pa, m di l tout bagay papa. M di si l pa vin peye dyab la. E mwen ki vini jèn gason. W ap wè san papa. M te deja pale ak misye wi gason. E mwen ki vini jèn gason, e san m koule jèn gason. E, men gade pou wè papa, gade pou wè, men gade pou wè. Atè isi cho. Men wè lajan dyab la. Atè isi cho. Sa vle di misye pa travay pou kò. Men si w pa vin peye tout se moun ki vin travay la gason. Jèn gason, m pale avè w jèn gason. Pale avè l papa, pale avè l papa. Wi papa. Mwen ou boulvèse anpil. Ah, ou konnen yo deja. Mwen gen de travay ou fè. Se pa bon, pa ta bon non jèn gason, ou twò cho. Ou pa tanke moun konsa non jèn gason. Ah, e gason, bon nan te di m sa papa. Bèl madanm sa ou wè w ap atake a, ou gon bèl madanm. Ou avè l defwa sou wout ou tonbe. Ah wi, ou wè papa, ou wè. Se manti l ap bay di se manti wi. Granmoun nan pa jwe non papa. Ou wè. Alò, depi ou wè bèl madanm sa mò tranble jèn gason. Egzakteman ga. Èske w vle nou fè avè l jèn gason? Ah, men se pou sa k fè m vin la papa. Se pa li menm sèlman non papa, gen toujou. Jèn gason, m ap voye. M ap voye l frape l jèn gason, m ap voye l frape l. Eh, si m al fè bagay yo se ou menm k ap pase. Kon mwen k ap pase papa? Wi jèn gason. Ba yo konnen dam nan men. Ou moun sou li jèn gason. Al voye met yon bagay kote vye vye vye. M konn wè gon vye sak wap mache avèl jèn gason gade l. Ah li pa sou mwen la non gason. Al bay bèl gason. Wi jan w gad dèyè m lan ou wè yon bagay k sot anlè a. O pitit gason. M wè l wi papa. Wi jan w gad dèyè m lan gon bagay k ap sot anlè a k ap tonbe. Ey poko pran papa, poko pran bagay konsa pou mwen bagay kay pa kay. Bagay la pa konsa non vye frè. Gason bon nan papa al pran l ba ou jèn gason. Lap fin pran l ba ou, al pran l epi m pral ba w egzeman ou avè l. Li pap tann ou papa. Pran jan w gad dèyè w nan jèn gason ap pran bagay ka sot anlè k ap tonbe. Pran l pran l Papa l tonbe deja papa m wè l papa. Pa pran ba gason papa m konnen. Hey gason Bonaparte. Hey papa. Pa bezwen pale w di w kiyès mwen ye ou konn kiyès ke m ye deja. M konn kiyès papa mwen papa m pap bay sanm pou okenn moun papa. Gason fè travay la si l pa peye papa pou fè sa w konnen konnen. Ok. Jèn gason. Papa. Sa nan mwen jèn gason. Men m pa mache atè jèn gason, atè ki cho. Pa vin pou granmesi jèn gason. Lè m vini m pa bwè kleren, m pa bwè dlo mwen menm, e san m bwè sèlman. Papa m. konnen sa, papa. M konnen sa, papa. Hey, jèn gason, voye sa, mwen, jèn gason. M ap fè ni bagay la ba ou, papa. W ap mete nan valiz ou konnen. Valiz djakout zaka ou genyen. Se sa menm. Nan djakout zaka ou genyen an, lè w rive, w ap gen men la, epi l ap ba w fòs. W ap antre sou tout moun w wè k ap atake w yo, gason. Wi, jèn gason. Gason, papa. M ap di w sa. Wè valiz sa ou vin ak, ou konn mache avè l la, jèn gason. Wi, papa. Ou wè jan l lejè. Sa pral gen plis fòs ke ou, jèn gason. Anpil pwa. Le jou ke ou pral rankontre avèk dam lan, jèn gason. Wi, papa. W ap jis kite valiz la nan men w. Ou di w wè dam nan ap vini. Pa agase l, jèn gason. Si w agase l, ou fè kò w pase atè. E lè w pa vin rekonèt ou. Jèn gason, pran la, pa pale non la. Ok, papa. A vrè di, papa, se li menm ki pou fè yon erè. Se li menm ki pou fè yon erè, ankò, jèn gason. Se ou menm k al fè sou lanmò, bat mò anpil, jèn gason. Se ou k ap pase. Jèn gason, gon jèn demwazèl ou te atake. Ou fè yon kou a dam sa, retounen ti dam nan nan. Retounen l vin viv ankò, jèn gason. Ah, yo swadizan di yo se levanjil, men m pa kwè. Jèn gason, levanjil se moun jèn gason. Ale byen. Jèn gason, mwen pale, mwen menm, lòt la ka cho deja. Mwen ta ba ou byen. Ebyen ok papa, pa gen danje. Tout erè ou, erè ou depann de ou menm, byen ou depann de ou menm, jèn gason. Ebyen papa, ou mèt kwè nan mwen pase. M pa gen pou kwè nan pyès lòt, m kwè sèlman nan tèt mwen, jèn gason. Papa! Ban m di w. Fè jèn gason met jenou atè devan w, jèn gason, papa. Ah, mete jenou atè devan papa. Jèn gason, ou gen yon pafen santi bon. Wi, papa. Kote li? Li la, papa. Vide enpe sou tèt misye. W ap met yon fòs sou misye. Oh, papa. Lè w fin vide l sou tèt li, jèn gason. W ap bay misye youn nan bouji jòn sa yo. Li kraze nan bout a pòch li. Lè l rive, l ap limen l anndan kay li. Anvan m ale la, jèn gason. Voye m ale, papa! Talè, papa, talè, papa! Anvan jèn gason sa ale, jan, m pa met yon fòs sou misye kounye a la. Jèn wè de pwisan! Men nou, petit gason. Met yon fòs sou misye. Men nou, papa. Fè misye ale, jèn papa. Men mwen afè w, petit gason. Kenbe l nan men w, papa. Fè misye ale, lè l fini. Kanpe la, gason. Kanpe la pou ale, papa. Si misye fèb, jèn papa. Papa. Si misye fèb, fòs ki pral antre sou li a, l ap tonbe. Bravo, ale, petit gason. E nan pwòp misye li menm li pral wè. Men balèn sa, petit gason. Papa, m pa bezwen. Gason Bonaparte ap tande m. M ap tande w, papa. Pral gon fòs sou misye kounye la. Si misye tonbe, fòk misye pral wè li menm li fèb. Lè misye leve, fò pa ba misye, fè misye ale san bagay dèyè. Depi kounye la, m ap gade si misye kapab fè erè. Si l fè erè, l ap tou la kounye la. Papa, mande w gras wi, papa. Mande w gras pou li, papa. Leve men w anlè, gason Bonaparte. W ap desann men w a tout fòs la sou misye. Pandan men w rive sou tèt misye, fòs la ap antre sou li. N ap gad si misye gen granmoun sou li vre. Men nou konnen pi fò, nou ki pi fò. Desann men w, gason Bonaparte, sou tèt misye. Gason Bonaparte, m di w. W ap tonbe non. W ap tonbe. Gason fèb anpil, jèn gason. Fèb, papa. Fè misye leve. Fè misye leve, gason. Fè l leve dèyè. Gade. Tout sa k rive, byen ou depann de ou, mal ou depann de ou. Ale, pa gade vye jou gade dèyè, gason. Epi travay ou fè. Mwen ale, gason, mwen ale. Pou sonje kote ou te ye. Papa. Ale. Pa pou ale, papa. Pa pou ale. Papa. Pou ale, papa. Pou ale, papa. Ale. Ey, limena, m te byen bezwen w wi. Kòm m wè m ap pase nan wout la m tou jwenn ou. Bon chans pou mwen. Ey, ban m di w yon bagay, lotrejou m rankontre avè m. Ey, talè, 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 talè. On kou pou mwen bo pou soumoun. Èske e zanmi w m ye? M pa t janm bezwen zanmi w. M just bezwen w m vin kote w paske w te fè soumoun ou avè m dènyèman m vin kote w. Premyèman, èske e regrèt w regrèt mwen ki fè w soumoun konsa? Ou wè m ap pale avèk Romero kòrèkteman w vin Ou vin rantre, ou vin foure dan w nan sa k pa regade w. Wè ban m di w yon bagay. M pa renmen avèk Romeo. Fè dyòl ou blanch, fè dyòl ou blanch. M pa renmen avèk Romeo. Romeo pa anyen pou mwen. Li pa mennaj mwen. Lè w wè m ap pa, lè w wè m chita avèk Romeo, Romeo se just yon zanmi l te ye. M kwè w te konn tout bagay. Ou fin rablabla w la? Sa m te fè w la, ey, ban m di w, sa m te fè w la twò piti. Sa m te fè w la twò piti. Ou sonje m te manke kase dan w deja. Sa Sa m te fè w la te twò piti? Misye o. E ou kole nan bouda m tankou yon pis. Ou pap pase lòt woulo sou mwen ankò? Ou pap pase lòt? E nan soumoun ou sa wi. Nan soumoun ou sa ki fè Romeo te kase djòl ou, tout djòl ou te fè san wi. Bon, Ou wè m te bon, vin men ou separe pi w. soumoun toujou. Ou wè m te vin separe w, ou konn sa m regrèt e pou m te kite Romeo fin avè w. Poukisa w te vin separe? Poukisa w te vin separe? M te pran pitye pou w kòm ou wè s on fi w ye. Ou wè, pwochèn fwa, lè w wè m nan lari, si w wè m t ap pase agoch, pase adwat. Si w wè m t ap pase adwat, pase agoch. Fè kòmsi w pa wè m paske m pa zanmi w ankò. Frè Joe, sa k pase zanmi pa m? Kòman nèg ye menm? Pa non frè Rene, n ap kenbe. Monchè mwen m pa wè w ditou menn, m pase la menm pou m wè kòman w ye, sa k pase menn? E kòmsi lide sa frape nan lespri m, m di èske se yon pwoblèm ou genyen oubyen malad paske m pa wè w ni nan lari, ni nou pa kwaze, ni yon apèl tou w pa ban mwen, sa k pase, kòman nèg ye menm, sa k pase? Monchè frè Rene, fò m di w nan jou sa yo m pa sòti. Konprann? Sa vle di, m pa makrèl ou. Wè kanpe m, wè, wè, bon. Bagay m te ka kòmanse salanbo la a sabò, wè m kanpe kounye a w vin radote nan zòrèy mwen. Bon, kòman w fè soumoun konsa pitit? Èske konprime w bwè? Sinon, di m sa w bwè pou w soumoun. Ou plis soumoun, ou plis nan kòlèt. Paske si w pa t soumoun, m pa kwè w t ap wè mwen menm avèk Romeo t ap pale. Pou te vin ou foure pye w, pou te vin foure de dan devan w pou te rantre nan konvèzasyon an pou te kraze l. M pa wè sa revyen w. Imajine w avèk Romeo pa gen, pa gen, kòman m te ka di sa? Nou pa gen ran ankò. E mwen menm osi. Poukisa w annik vin foure dan w nan sa k pa regade w, en? Ou bezwen yon bagay nan men Romeo? Èske w bezwen l? Sa m bezwen nan men Romeo la tou grapyay yo pran kaka bous pou li. Epi tou wè, li te grapyay epi t al lakay li. Ou konn sa k pase? M konseye w kite soumoun tande. Kite soumoun paske l p ap bon pou ou. E m pa anvi fè mal sou ou. Kòman M pa anvi fè mal sou ou poze w. Ki mal ou te ka fè m? Soumoun w ap fè. Ki mal ou te ka fè m? Ki mal m te ka fè w? Epi bat moun do w pou wè si w p ap jwenn avè m. Paske e tout longè m sa. Soumoun. M konnen e pa tout longè w sa paske m konn kiyès ou ye se yon ti pèlen w ye. M di w pa konnen. M konnen e pa tout longè w sa wi baz. Ou wè sèl sa m ka di w poze w. Fè kòmsi w wè m tande. Fè kòmsi w wè m tande. M pa twò la non, yo k vin wè m wi. Ou konn sa k fè m wè w? Paske w te fè m yon tenten m pa t gentan pale avè w. E sa k fè m wè w. Jessica! Jessica! Gen anpil bagay m sonje k fè m pa gentan gaye sèvèl ou la a. Ou pa gaye sèvèl? Sèvèl kiyès? Sèvèl mwen? Gaye sèvèl mwen. Gaye sèvèl mwen. W ap avanse anba vant mwen. Ebyen avanse non. M tande w ap gaye sèvèl. Hey! Bon mezanmi!